la kounya, tèt anba, pral monte, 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 m te fout radòtè avan, m te fout di konsa ke moun pral gen pwoblèm. Ou te di sa wi, ou te di sa wi. Ou te di sa wi. Ou te pale. Louko! Ti Jan. Ay, ay, ay! Wi, chèf la. Ale. Oh! Kisa, sa w wè, sa w wè? Gason m Eric Jean Baptiste. Eric Jean Baptiste, sa l genyen? Gason m Eric Jean Baptiste. Sa l genyen? Gason m Eric Jean Baptiste. Sa l genyen? Gwo konplo nan mouda gason yo pral touye nan wa. Oh. Yo pa dwe gen sa. Gason m Eric Jean Baptiste. Donk fò Eric Jean Baptiste fè atansyon. Gason m Eric Jean Baptiste. Fòk li fè atansyon. Gason m. Se ta raz li ye, abite vre, la boule. Gason m Eric Jean Baptiste. La boule 12. Gason m Eric Jean Baptiste. Men ki konplo l pran la? Gwo konplo gason. Depi se moun ki tou pre gason, toto, bagay, w ap fout tonbe nan pwoblèm. Depi w tou pre, depi w tou pre toto ap tonbe. Ay, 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 gason Louko. Atansyon. Sitwayèn ak sitwayen yo di, se depi souflèt 1915 lan nou rekoumanse monte maswife nan lakou Gwo Babin. Paske, depi lè sa, dwa grandèt majè nou nan ipotèk. Fè may la, ipotèk la, demwatye, men nan reyalite ki se dimwatye, renouvle chak fwa rekòlt ap fèt san papye tenbre. Yo toupizi n, fè n filalang, foure je yo byen fon nan koze chanm lakay nou. Sa k vin gen konsekans grav sou lavi n an jeneral, tankou enstabilite politik. Bòl ble nou ki toujou vid, latè ki prèske pa bay anyen ankò. Kilti, fòlklò ki kòlta ak tradisyon n, valè n pa vo pip tabak. Nou voye jete tout mak fabrik nou kòm Ayisyen natif natal. Men, gras a Dye, nan mitan soupi, nou rale yon ti souf lè n tande ak wè videyo, temwayaj, emisyon nan radyo ak televizyon sou sa Ayiti te ye, jan Ayisyen te ye. Nou swete dantan nou, linyon fè lafòs, tounen kout kòn lanbi pou souke konsyans sa k ap kabicha yo.